Mwen salye laprès ekrit e televize. Jodi a, nan non SPVDA, ki se Sendika dè plantè viktim di depatman de Latibonit, nan non tout plantè nan peyi Dayiti, espesyalman plantè nan depatman Latibonit, jodi a, nou di ke nou kondane zak asasina sa a ki fèt sou prezidan Jovenel Moïse 6, 7 jiyè 2021. Nou mande nan non plantè yo pou lajistis entènasyonal, nasyonal. Nou mande avèk tout anketè nasyonal ki gen espè nan ankèt pou rann vrèman yon bon ankèt pou prezidan Jovenel jwenn jistis. E nou pap rete pou nou di se onivo tout Antiy yo, paske si nou di Kanada, nou di Lafrans, nou di Etazini, nou di Lawousi, fò nou di Ozantiy yo. Paske gen anpil espè ki konn byen lè yo fè yon krim asasina konsa, yo konn kòman pou yo jwenn solisyon. Ebyen jodi a, nou menm nou di avèk mesye dam k ap fè politik yo, jodi a se Jovenel y asasinen. Demen kapab se yo menm y asasinen. Ebyen jodi a, nou mande pou tout fòs viv nan peyi a, kit ou te opozisyon, se yon desepsyon pou la nasyon, se yon desepsyon pou ti malere malerèz ke nou genyen o nivo lòt aletranje k ap travay, se yon imilyasyon lè y ap aprann ke nan travay yo, yo sakrifye, yo asasinen prezidan lakay nou, yo imilye nou. Men jodi a, n ap mande pou pa gen fòs kote, avèk komisè gouvèneman, avèk ti rès pouvwa ki la a, se yon prezidan ki te envesti nan agrikilti, se yon prezidan ki te vle chanje lavi peyizan, plantè nan peyi a, se yon prezidan ki te kwè. Jodi a, li prezidan, kote l sòti a, se nan yon santral peyizan, jodi a l prezidan. Ebyen, met nan tèt li, nou menm tou antanke pitit peyizan, nou met nan tèt nou, nou ka prezidan. Poukisa chak prezidan k ap defann mas defavorize a, k ap defann plantè yo, ya rive tiye l? Men genyen yo pa ka tiye l, men ya rive tiye l. Men nou mande jistis. Jistis pou prezidan Jovenel, san fòs kote, san ipokrizi. Paske nou menm, peyizan plantè pèdi avèk lanmò sa a. E jodi a m ta swete pou lajistis, san fòs kote, fè limyè avèk tout ankèt ke l mennen pou prezidan Jovenel jwenn jistis. Mèsi, se sa ke m te vin di nan non plantè yo nan vale Latibonit espesyalman peyi. Mwen salye laprès ekri e televize. Jodi a pou komin Saman, nou santi ke nou vrèman pran yon gwo kou pou komin nan. Kote vrèman nou gade etan nou menm sendika plantè nan komin Senmak, e kote prezidan nou sot pale, men nou gade viktim ke nou viktim kote yo asasine prezidan nou. E nan non komite sendika plantè komin Senmak, nou swete kondoleyans avèk madanm nan, premye dam nan, e avèk tout patizan e senpatizan. E sa vrèman pote yon gwo kou pou plantè yo. Lè nou gade de travay prezidan t ap fè nan vale Latibonit, e de tout sa ke l fè, e kounye an se sa l resevwa. E nou pa ta ka rete konsa, bwa kwaze, pou n kapab di pou moun ki fè koz babar sa, ki vrèman pou pran yon prezidan ki eli, ki fè 22 mwa kanpay, e kounye an se sa yo fè, yo asasinen l. Ebyen nou mande jistis. E nenpòt moun ki koupab nan vrèman asasinen prezidan an, nou menm etan sendika plantè komin Senmak, e nou mande n ap akonpanye lajistis kote moun lan ye pou nou kapab vrèman mete men sou li. Paske sa endinye pou ke yon prezidan ki gen volonte pou travay, pou se sa l sibi. E ki vin fè nou gen wont devan nasyon kote nou pase. E nou vin pa gen fyète etan nou menm n ap di yon sendika plantè, pou n ap gade yon prezidan ki vrèman bay li menm nan yon vale Latibonit pou fè tout sa yo e ke se sa l resevwa. Ebyen nou menm, nou koube byen ba pou ke nou vrèman salye e kouraj, efò ke l t ap fè. Men nou konnen batay la, li pa fini. Paske nou konnen san prezidan koule, li p ap koule pou gremesi. Nou pran randevou avèk tout e vrèman asosyasyon ki nan komin nan e avèk tout depatman nèt ansanm avèk kòdinasyon depatmantal e sendika plantè komin nan pou n mete men ansanm. N ap bare anwo, n ap bare anba, e pou n mande jistis, jistis pou prezidan Jovenel. Nan non kòdinasyon Simonvil Sidwolès, mwen salye nou tout, e nou konnen n ap tann pou vrèman lajistis triyonfe. Se Simonvil Sidwolès, kòdonatè sendika plantè komin Senmak. Mwen salye laprès, mwen salye chak manm sendika plantè komin Senmak nan depatman Artibonit. Nou kriye jistis antanke fanm. Nou kriye jistis antanke timoun lekòl. Nou kriye jistis antanke ti machann. Nou soufri anpil. Nou te batay, nou goumen pou ke nou te gen yon prezidan. E Bondye ba nou yon prezidan. Men tout sa prezidan an fè pou l ede nou, li pa kapab paske boujwa yo, yo kwense l. E menm moun sa yo ki kwense l, ki kite nou nan mizè, e se menm moun sa yo ankò, yo fè konplo, yo tiye l, yo ba l yon lanmò atwòs. M pa ka konprann ki non nou te ka bay pou mati sa a prezidan Jovenel pran pou nou jodi a antanke fanm ayisyèn. Mwen menm mwen kanpe la pou m di nan non tout òganizasyon, nan non tout fanm k ap kriye, k ap pran imilyasyon, mezanmi nou met nou pran bouch, nou pran bouch yo pou m swete kouraj avèk madanm li ki te toujou bò kote l. Kouraj avèk pitit li. Menm lè nap di zantray nou ap dechire nou pèdi men madan Jovenel li pèdi pitit li pèdi paske yo pap janm gen yon papa ankò yo pap janm gen yon mari konsa ankò e aprè midi a nou la poun mande jistis pou prezidan nou kriye jistis kèlkeswa jan sa ye fòk san sa ki koule dan la nwi 6 pou leve Mèkredi 7 jiyè 2021, yon lanmò sipriz, yon lanmò inapèsi. Oh! Pèp ayisyen, nasyon etranje, kolonbyen yo ki dakò vini an Ayiti pou detwi prezidan nan kondisyon parèy, nou kriye jistis. Nou kriye jistis, nou kriye jistis, nou te toujou gen espwa prezidan Jovenel tap fè yon tap met yon bagay nan men nou. Nou toujou gen espwa malgre tout sa yap fè, anpil nan ti jèn kap vini yo fè nou fè, yo bouche je nou, yo avèk 1000 goud, yo fè anpil dezòd avèk lajan pa nou, jodi a nou wè. Nou wè antanke fanm, nou wè antanke peyizan, nou wè yo, nou wè yo, nou wè yo e nou tou di yo nou pap pran sa nan men yo. Mèsi. Bon, e mwen salye tout e Ayisyen atravè lemond. E jan nou wè ke tout pitit peyi a ap kriye jistis pou prezidan yo a, se konsa nou wè menm kominote entènasyonal la tou, si n ap gade atravè rezo sosyo, menm senegalè yo, y ap kriye jistis, y ap mande libète pou nwa yo. Nou pa gen pwoblèm ak lanmò a jan l fèt la. Sa vle di, se li te ka mouri paske tout moun vini pou mouri. Men se fason prezidan an pran lanmò a. Nou konnen yon 7 jiyè konsa 2018, yon manifestasyon kòmanse nan peyi a pou rive 7 jiyè 2021 jiskaske yo fini ak lavi prezidan. Prezidan Jovenel Moïse, se vre li ale, ke jistis randi ak nasyon an pou sa pa kontinye fèt ankò. Nou pa gen mo ankò pou nou ta pale. Menm jan tout sektè kondane konplètman zak asasina sa, nou menm nan sektè agrikòl la, nou kondane l. E n ap mande jistis sou tout fòm pou prezidan nou an. Se sa n di. Wi, nou salye laprès pale, ekri e televize. Nan non SPVDA, se sendika plantè kilti depatman Latibonit. Nan non tout plantè yo, prete mo sa a pou n kapab mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse ke yo asasine. Yon prezidan ki te rete 7 mwa pou l te fin fè sou pouvwa l. Men, yo pa t gen lechwa pou yo te tann, yo te chwazi òganize yo pou yo wè kòman yo te kapab touye l. Men prezidan te toujou konn ap mande dyalòg, men pèp la pa t janm vle dakò pou l chita, pou yo te chita pou yo wè kòman yo te kapab wè avansman peyi sa. Men okontrè pito, yo te chwazi dakò pou yo mete tèt yo ansanm jiskaske pou yo te kapab asasine prezidan. Mwen sa m renmen de prezidan, m te renmen de prezidan Jovenel Moïse, se yon nèg ki gen kouraj, detèminasyon. E li te toujou di nan pawòl li, li p ap janm trayi moun ki sanble l. Se sa k fè, nou te konte sou yon prezidan konsa e nou kwè ki te kapab chanje avni peyi a. Men, se pa sa. Lòt moun ki pa t vle tande l yo te wè, se te pou yo te asasine l. Se sa k fè, nan non sendika plantè yo, nou mande se pou lajistis fè travay li, ke zak baba sa yo, yo pa janm repete nan peyi a ankò. Kòm prezidan Jovenel te di l, batay la kontinye. Se vre yo ba l pote yon chay, men li aksepte pran chay la. Men li te di nou menm ki dèyè a, se pou nou kontinye batay la. Se sa k fè, nou menm plantè yo, nou p ap lage bay, sa k fè, nou tout òganizasyon plantè ki regwoupe. Piske nou te jwenn yon prezidan ki sanble l, se sa k fè, nou p ap kite lit la tonbe, n ap kontinye batay jiskaske nou ka jwenn jistis, afin ke peyi sa li menm, nou kapab delivre li anba tout kowonpi oligachi ki kenbe peyi a anba men. Se sa m ta di.